Bonjou, bonswa, depandaman de lè w pral gade videyo sa. Rezon k fè m vin fè videyo sa jodi an, se paske bon, se Lawousi ki fè yon bèl òf avèk Ayiti. Men byen malere, òf sa, nou pap ka pwofite opòtinite sa pou nou solisyone pwoblèm nou yo. Ah, se pa di m di l, nou pa dwe. Menm si prezidan ta gen volonte, men li pap kapab. An gwo, a 95 pousan, prezidan Jovenel Moïse ap refize òf Vladimir Poutine nan. Poukisa? Ok, pran ti chèz ba w, m pral esplike w poukisa li ap refize òf la. Se pa swete m ta swete sa, men defwa fò w met reyalite an fas pou wè kòman bagay yo pral ye. Ann fè yon ti istwa, prezidan dèzetazini ki te rele James Monroe ki te fè yon deklarasyon kote l di w Amerik ozameriken. Sa vle di, ou panse Etazini t ap asèpte Vladimir Putin sot nan bout kote soti a, pou l antre an Amerik la la, pou li vin ede Ayiti soti nan sa l ye a, epi kounye a la, sa k pase Etazini, pou sa Etazini ta, kounye a la, e sou le plan entènasyonal, Etazini ap vin parèt, kòman m te ka di sa, enkapab, paske Ayiti twò pre l, se Lawousi ki sot kote soti a pou vin ede l. Se youn nan rezon w ap wè, e w ap wè Etazini k ap pran kwa, p ap kite Jovenel Moïse pran yon desizyon konsa. Jovenel Moïse te ka pran l ak kondisyon fòk li ta admèt manda, ti rès 1 an nan manda l la rete a, ti rès 1 an an je. Men nèg lakay ki vrèman atache avèk pouvwa yo, ki pa admèt pèdi menm yon vigil nan pouvwa yo, m pa kwè. Ann pran ti egzanp trè klè ke anpil moun konn tande. Yo di chyen an mete zo l atè, menm si w wè l pa sou bò zo a, kite yon lòt chyen pase bò kote l pou wè. L ap kouri goumen ak chyen an. Enben, ann pran egzanp, chyen an se Etazini, zo a se Ayiti. Malgre tout sa k ap pase la, Etazini pa janm di anyen, li kite tout, li kite nou goumen antre nou, li kite nou kraze brize, pa janm di anyen. Men aktyèlman la, kite aprè Lawousi fin fè deklarasyon sa pou li Dayiti, li sèlman ap tann lòd otorite ayisyèn yo, m garanti w kounya la, plim sou do Lèzetazini leve. Paske se yon bagay Etazini p ap janm ap admèt Lawousi antre an Ayiti. Men, antre Lawousi an Ayiti, bon, pou mwen, se t ap, èske t ap meyè solisyon? Wi, pou mwen t ap youn nan solisyon yo. Poukisa? E, Etazini li menm, kèlkeswa kote l ale, se enterè pèsonèl li l ap wè. Bon, m pa di l diferan pou Lawousi. Men gon bagay ki ta pral antre an je la, se kisa? Lawousi ta pral bezwen bese Etazini, pou moute Etazini pa t ap janm itil Ayiti anyen, lè sa yo ta pral fè yon efò anplis pou fè Ayiti benefisye kèk bagay, lè sa ou menm lan mas la ki t ap benefisye bagay sa yo. Se kòmsi m te ka di w, lè yon moun ap fè yon moun wè, se sa ki ta pral pase nou la. Lawousi ta bezwen fè Etazini wè, e fè lòt peyi sou le plan entènasyonal yo wè, ke Etazini pa t janm itil nou anyen, lè sa ta pral pwofite fè kèk bagay pou moutre Etazini se piye l t ap piye nou. Se t ap byen sa. Tankou, ann pran ti brèf rapèl, kote Jovenel Moïse te gen chwa pou l fè chwa antre Lagrann Chin e Taiwan. Sou presyon Lèzetazini, nou wè sa k te pase. Li te kontinye avèk Taiwan. Li refize e Lagrann Chin. Pandansetan, Lagrann Chin te ka ofri nou plis bagay ke Taiwan. Taiwan, bon, ap ofri ti konbyen milyon, men Lachin te ka, pa egzanp, te ka Chin te kontan, bon, selon bri la, e bri sapat oubyen lèzondi, Lachin te gentan pwomèt l ap fè yon wout tren de Pòtoprens a Jeremi. Bon, sa vle di kote Lachin rive se mega bidjè l fè. Li pa fè ti bagay, ti bagay, ti bagay, ti bagay, kòman m ta di sa? Ti bagay, ti bagay, ti bagay, ti bagay mizerab. Ou konprann? Men sou presyon Etazini, Jovenel Moïse te oblije refize Lagrann Chin. Enben, si Jovenel Moïse te ka refize Lagrann Chin, Ou panse jodi a la, l ap ka aksepte Lawousi antre an Ayiti pou vin ede nou nan pwoblèm nou gen la? Pandansetan Etazini la anba bouch nou. E lòt bagay tou, yon lòt rezon k fè. Pa egzanp, nou konnen kòman Lawousi ak Etazini ye. Se, m te ka di w, se de towo k ap goumen, youn bezwen pran, youn vle montre lòt, men mwen pwisans la, e mwen pwisan, menm se, ou se premye pwisans, men m pwisan pase w sou le plan militè. Se lit sa k genyen la. Kounye a, sou le plan estrateji, apre Lawousi ta fin antre nan Ayiti, kounye a sa l ap bezwen fè? L ap kontinye fè nou plis òf pou l ka etabli baz li an Ayiti. Kounye a la, nenpòt evantyèl gè k ta gen antre Lawousi e Etazini, baz l ap tou gon baz Ayiti, l ap tou kraze Etazini. Etazini p ap pran sa nan men nou Ayisyen. Mèt kwè m, Etazini p ap pran sa nan men nou. Si Jovenel Moïse ta menm gen lide pou l fè sa, m garanti nou, rès 1 an rete a l p ap fè l. Tout pouse kò w wè Jovenel Moïse ap pouse kò l la, se paske Ameriken kanpe dèyè l. Ki fè l poko ale paske Ameriken kanpe dèyè l. Pa yon kesyon de prezidan, bon, m ka pran egzanp trè klè. Di m yon prezidan ayisyen ki pa kanpe avèk Etazini ki fè 5 an. Aristide fè 2 manda. Bon, Aristide pran 2 koudeta nan 2 manda. Se paske li pa t janm avèk Lèzetazini. Bon, nou pa wè Preval tou fè ti manda l yo san pwoblèm. Malgre tout pawòl anpil ki genyen, l fè 5 an nan san pwoblèm. Etazini toujou kanpe dèyè l. E Martelly, lè Martelly te fèk rive, bon, m pa konnen Martelly pase se, men Aristide te toujou mikwo nan men l. Epi, l ap ouvè kò l, kòmanse frape ak Venezuela, lòt peyi la. Ameriken di, e, Moïse Jean Charles vin ba l. Ou wè Martelly, misye pa ayisyen non, gen doub nasyonalite. Ah, Moïse Jean Charles kòmanse frape la, frape, frape, moute anwo. O, Martelly se Michael, kòman? Michael Martelly, li gen nasyonalite amerikèn, tou sa. Epi sa k pase? A pa poze, pa poze. Mwen poze. Epi, Moïse Jean Charles, manifestasyon maten, midi, swa, Martelly gen doub nasyonalite, frape, moute desann. Epi sa k pase? Nou wè Martelly annik pran avyon l antre Etazini, epi apre touswit anbasadè ameriken an soti yon nòt li fè konnen Martelly pa gen nasyonalite amerikèn, epi tout bagay fini a nou la. Ya, e kon ameriken fonksyone. Depi l wè enterè l an je, si se plas ou pou pa la, w ap soti. Men k ap pran lòt egzanp trè klè, sa k ap pase nan Venezyela. Venezyela se yon peyi ki gen yon rezèv egzajere nan petwòl, paske l pa danse kole ak Etazini, jan, e prezidan Maduro, jan Maduro di w konsa, m pa gen pwoblèm pou m fè biznis avè w, men antre pran tankou vòlè a pa admèt li, sa k pase? Bon, tèlman mete sanksyon sou do Venezyela, jodi a la, pèp venezyelyen an, tankou ayisyen, yo tout bò ap chache lavi, paske yo pa ka fè anyen avèk tout sa richès yo gen lakay yo, pa ka fè anyen. Ebyen, Etazini yon peyi konsa l fonksyone. Epi imajine w jodi a la, si Jovenel Moïse ta menm pèdi pye l, li ta deside fè yon, pou l ta di l ap asepte Lawousi. Jovenel Moïse gen de bagay li posiblite pou l pa fè nan jou la. 1, fè silans, pa reponn ditou sou òf Lawousi an. Se premye posiblite a, li pa reponn ditou, li pa di anyen, tout moun k ap pale, li pa di anyen, li fè silans sou kesyon sa. Dezyèm posiblite a, si l ap reponn, non. Nou ka pran twazyèm posiblite, nou mete l a 5 pousan, Martelly ka di bon, kòm m ret 1 an prezidan, m ap sakrifye l. M ap admèt li, an ka ou Ameriken ta deside fè, ta deside ban m do, fò l asire l Lawousi ap kanpe avè l kounye a la. Èske w panse Lawousi kote Lawousi ye la, li ka kanpe avèk prezidan Jovenel Moïse? Paske pa bliye, nou, diferans ki gen ant Venezyela e Ayiti, menm si w tande Venezyela jan l ye a, men yo gon lame ki fò. Yo gon pakèt bagay, yo gen avyon de gè, yo gon pakèt bagay. Sèlman Lawousi avèk la Grann Chin sèlman pote apui ba Venezyela. Men Ayiti pa gen anyen, sa di fòk Lawousi ta vin ak tout bagay, tout akseswa Ayiti a bezwen pou l vin enplante Ayiti. Ou konprann? E bon, èd Lawousi a, mwen menm m ta swete Lawousi antre an Ayiti pou lòt, e kòm di sa, lòt opòtinite pou lèz Ayisyen, yon lòt, kòman di sa, yon lòt pwojè, yon lòt ang ki ka ouvè pou nou. Men, kote nou plase la, monchè, m p ap ba nou manti. L ap ekstrèmeman difisil. Ekstrèmeman difisil. Bon, san n pa bezwen nan repete istwa ki pase, ann pran istwa trè klè la, e ki pase nan jou la. Prezidan Jovenel Moïse deside mete yon sèvis entèlijans sou pye ki se ANI. Ka nou wè, kòman nou wè Ameriken kanpe? Ameriken fè konnen, an gwo, li pa dakò bagay sa. An wè Jovenel Moïse fè, oblije fèmen bouch li. Ben, ou panse kounye a l ap ka reponn avèk òf Lawousi a? Ann sispann, ann serye ak tèt nou. Ann serye. Ayiti bezwen yon nouvèl orizon. Ayiti bezwen. Men fòk se yon moun.